Sa vle di an 2004, majistra Guy Marie Duvernay, se li menm ki te majistra pwovizwa komin nan. Eleksyon 2006 yo vin fèt, lè a m te prezidan, m te monte kòm prezidan bèk komin nan. Donk, eleksyon vin fèt, vin gen katèl ki te prezide pa majistra Daniel Rivette, donk ki te vin monte. E tousuit dènyèman nan chanjman k ap fèt yo, donk gouvènman te jije bon, donk pou l te rele nou, mwen menm, majistra Nicolas e majistra Chanez, pou te ranplase, donk katèl ki te gen an tèt li majistra Daniel Rivette. Donk ou kapab wè chèn solidarite a li rete la. Donk ou ta di petèt youn ta ka gen divèjans kont lòt, non pa gen bagay konsa. Dayè Kavayon avan tou, nou kole tèt nou ansanm, wè kita Lago a vin pase la, pou ke nou kapab fè kita Lago a yon reyisit nan Kavayon. Jan ou te wè Kavayon, lapopilasyon kavayonèz te kanpe yè swa kòm en sèl òm. Donk, nou, e nou menm ki kole tèt nou ansanm pou rann sa te rive yon reyisit. Se yon leson ke nou vle, nou menm nan Kavayon, voye bay lemonn antye, e an patikilye tout Ayisyen, pou nou montre ke tout bagay oparavan ki te dezini nou, avèk Kitanago, senbòl sa a, pou nou retounen ini a la manière de nos ancêtres avant 1804, menm jan n fè l nan Kawaran, nou mande tout lòt komin yo fè l konsa, kole tèt yo ansanm pou Kitanago pa mete pye l atè pou l rive Wanament nan tan rekò. Donk se mesaj sa a nou vle pase, inite nan mitan nou, nan mitan nou menm Ayisyen, inyon fè lafòs la pou n kontinye avè l. Mèsi. Imaj sa silvouplè voye ale pou mwen.